Vwala, e zanmi entènot nou yo, e nou kontan antre lakay ou. E nou soti kote de Chandmas, ebyen talè nou t ap fè w viv kòman sa te ye. Anpil kout bal t ap chante o nivo de Fò Nasyonal, moun Nasyonal nan gwo kouri. Ebyen nou kite espas la pou nou travèse dirèkteman o nivo de èpòt. Lè w ap gade anpil dispozisyon pran pou kapab resevwa dezyèm twoup k ap vini an, ebyen w ap wè anpil bòs ap mete men pou kapab fini avèk konstriksyon sa ki gen on mi, on bèl mi ke yo fè, mi sa li fèt avèk on sak byen prepare, ebyen sak sa li kapab dire plis ke 10 an oubyen 20 an tou, aprè sa yo mete wòch ladan l, yo mete tè ladan l, epi yo plen l, li kapab reziste kont chalè, epi li kapab reziste tou kont kout bal tou. Ou konnen dènye atak ki te fèt sou èpòt la, ti mesye yo te rete dèyè epi ap vide kout bal sou èpòt la, ebyen sa k fè yo wè yo pran anpil dispozisyon pou kapab resevwa dezyèm twoup k ap vini an. Men avan yo resevwa l, yo fè anpil preparasyon pou yo, ebyen yo p ap vin livre ti mesye sa yo nan bouch nèg sa yo, paske nèg sa yo, yo vrèman frajil atè a, ebyen sa fè, ebyen gouvèneman Garry Conille an li menm, li pran dispozisyon pou li kapab sekirize tout espas èpòt la, zanmi entènot nou yo, nou di w sa, mèsi anpil paske ou toujou rete konekte avèk nou, pi gwo chanèl pa w la ki se Enfo pa m, nouvèl san filtè, ebyen ou konnen pa genyen nouvèl san fanatik, pa genyen fanatik san nouvèl, ebyen sa fè nou di w mèsi paske ou toujou rete konekte avèk nou. Ebyen nou prezan, nou sou plas, se pou nou kapab fè w viv kòman sa ye o nivo de ayewopò entènasyonal la, zanmi entènot nou yo, nou menm n ap kite w viv kòman sa ye jodi jedi ki se 4 jiyè 2024 la, zanmi entènot nou yo. Vwala, se anpil preparasyon k ap fèt o nivo de èpòt la, zanmi entènot nou yo. Ebyen, gouvèneman Garry Conille an, nou di sa deja, li pran anpil dispozisyon pou kapab prepare yon espas ki agreye pou resevwa ti mesye sa yo menm ki genyen, k ap vini, pou kapab vin konbat ensekirite nan peyi sa a. Èske vrèman, reyèlman, fòs kenyèn nan li kapab konbat ti mesye sa yo ki gen gwo bagay manch long nan men yo e y ap montre sou kabann yo kòman yo gen bèl manch long avèk anpil bal e vrèman e nou menm nou pa konnen kòman sitiyasyon sa ye, nou konnen tout kote e kikeswa e Gresye oubyen Kanaran e Jerizalèm oubyen Kanapevè, tout kote, tout kote moun ap kouri monte, nou gen plis pase 300 mil moun a 400 mil moun e k ap kouri kite kay yo, timoun e kite lekòl, granmoun ki pa ka manje, ki pa ka bwè, ebyen tout moun sa yo sanse kite espas lakay yo, yo nan lari, y ap dòmi a la bèl etwal, ebyen nou ap mande èske reyèlman vre jan premye minis la te di, Garry Conille di nou pral rekipere teritwa nou ki te pèdi yo, kay pa kay, katye pa katye, èske reyèlman vre fòs kenyèn nan ap kapab vin ede ti mesye polisye nou yo, fòs de lòd nou yo kapab rekipere tout espas ki sanse teritwa pèdi yo, kòm madam Emmelie Prophète te di sa zanmi entènot nou yo. Nou menm, nou la, n ap viv sitiyasyon an ansanm avèk ou zanmi entènot nou yo. Nou menm n ap fè w viv kòman sa ye, kòman anpil preparasyon ap fèt o nivo de ayewopò entènasyonal la pou kapab resevwa dezyèm twoup sa a k ap vini ede ti mesye lapolis nou yo konbat ensekirite nan peyi Dayiti, zanmi entènot nou yo. Vwala, nou toujou sou plas, nou pap lage w, nou di w kote enfòmasyon an ye, nou la, nou se sèl zye w, zòrèy ou, avèk je w, pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou zanmi, e nou konnen nou de pye w tou, e fòk nou al chèche l pa rapò avèk pye nou, pou nou kapab pote li nan salon w, e kote w kouche lakay ou a, e m pa konnen lè ke w ap sot travay, pou kapab gade kòman sa ye, ebyen nan lari an, ou kapab gade èske pa gen enfòmasyon, ou konnen chak jou gen enfòmasyon nan lari an, zanmi entènot nou yo, nou menm nou fè nesesè chak jou, nou pran lari an pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou zanmi entènot nou yo. Nou toujou sou plas, nou toujou sou plas, zanmi entènot nou yo, nou p ap lage w, nou p ap lache w, nou di w sa deja, nou se zye w ak zòrèy ou. Pa rapò avèk ensekirite sa ki blayi kò l nan tout kò kapital ayisyèn nan, otomatikman w ap soti o nivo de gran sid lan, ebyen, depi w rive Kafou, ou gen 4 pon pou w peye, ebyen, moun Gresye pa sispann kouri, ebyen, moun Gresye tou, gen kèk jou la machin pa ka pase Gresye paske, ebyen, ti mesye yo atè a yo menm, yo ap tire moun, yo boule chofè, yo fè anpil zak briganday sou popilasyon e moun k ap viv o nivo de Gresye. Ebyen, moun k ap soti Mòn Kabrit tou, y ap monte yon lesèl pa do tou, anba ti mesye ak zam yo atè yo. Moun k ap soti o nivo de Malpas yo, gen yon lesèl pa do y ap monte tou. Ebyen, nou mande, èske reyèlman vre, fòs la ap kapab vin goumen anfas ti mesye sa yo ankò? Èske yo kapab vin ede ti mesye polisye nou yo konbat avèk ensekirite sa a ki menm k ap fè layin nan peyi sa a, zanmi entènot nou yo? Ebyen, w ap wè anpil dispozisyon ap pran pou kapab fè yon baz k ap resevwa tout ti mesye sa yo ki gen pou yo vini nan jou sa k ap vini yo, zanmi entènot nou yo. Nou menm, nou sou plas. N ap kite w viv kòman sa te ye. Men mèsi paske ou toujou rete konekte avèk nou sou pi gwo chanèl pa w la, sou paj pa w la, ebyen ki la pou enfòme w, ki se Enfo Pa m, nouvèl san filtè. Nou sou TikTok, nou sou Facebook, nou sou YouTube. Ou menm, si w pa vle ale sou TikTok, ou ka ale sou Facebook, ou ka ale sou YouTube. Men sa depan de chwa w, zanmi entènot nou yo.